Chapo, jiskilè m ap jwenn nèg sa? Mwen, ban m lapè m tande papa, ban m lapè m. Ou cho la, ou bezwen nèg ki pale sou lang, ou bezwen nèg ki pale sou lang. Ou pa renmen yon bèbè w fini. Sa w ap di m la Ti Chapo? Bon, lajan m nan men w e konsa w ap pale. Ebyen si w pa t ban m kòb, ou panse m t ap chita la ap mache nan zòn sa avè w, nan ap chache nèg ki pale sou lang? Anben m di w sa, m gentan enpav. Monchè ann ale tande. Ann ale kot patnè sa m wè kanpe anlè a la. Yo, ou fon ti pale m wè menm. Kòman pou m pale a? Anyen pa pale sou lang, ann ale. Oh, gad yon tenten mesye. Epi kòb la kòmanse fini tou, e pa dat m ap mache la. Ki kòb? Kòb pa m nan? Tenten w ap pale la Ti Chapo. Ban m lapè m tande, ban m lapè m. Ou fè espre w pa janm ban m nèg sa. Konsa sa k gen la? Poze. Poze. Apa demwazèl sa m gen la men nou konnen li pa viv isit. Li antre Ayiti la. Li bezwen yon nèg la ki pale sou lang pou l marye avè l. Ou konnen moun a kòb toujou nan foli, toujou nan tenten sa yo. Mwen m toujou wè w nan zòn nan la. M pa konnen si w te ka refere m yon moun ki pale sou lang. M ta demare djòm avè l. Ah, monchè, monchè, monchè. E ou pa fè fò, pa jwenn monchè.